Se sa k ap fèt. M nan Eliaza Germain an la e gen plizyè moun ki pran bal ki vini. Men kisa ki pase ki fè ki koz ki koz sitiyasyon sa anlè a? Fè m konnen kisa ki koz sitiyasyon an. Monchè jan m wè a la frè m, bon ou wè kote eskize m pou ekspresyon ou wè kote kòdo a konn ye avè nou an, bon si yo pa pran nenpòt 7 a 8 nèg la e chans. Kòdo Jogèl si yo pa pran nenpòt 8 nèg la e chans. Men chans pou mwen kòdo pat la, Bondye mèsi l pat la. M te gentan antre m te gentan antre avè l depi byen bonè. Men dega. Nan moman sa la wonpwen Petyonvil nèg y ap tire, vide moun atè gen plis ke 15 moun ki atè nan wonpwen Petyonvil. On moun k ap pase nan wonpwen Petyonvil fè pridan, fè pridan nan lè sa la. Nèg yo pase yo vide bal, tout moun yo jwenn yo vide bal sou. Kit ou inosan, kit ou pa t inosan, bal sou. Yo vide bal sou tout moun nèt. On moun k ap pase fè pridan, fè pridan. Pou m prezante n kòman Pòtoprens reveye pou maten an. Men dabò, kite m lanse yon SOS Johnny Ferdinand. Donk, nan kafou 75 lan, genyen yon kamyon bwat ki chaje machandiz ki an pàn nan mitan lari a, ki obstriye sikilasyon an. Nan lè n te pase a, nou te kite l t ap dechaje. Te gen yon lòt ti kamyon ki t ap eseye pran machandiz la pou ale avè l. Men, si li pa gentan fin ranje, l kapab obstriye sikilasyon an. E nou gen yon lòt SOS ankò nan Laboul 12. Anpil kout bal te tire ayè zòn Dezire. Donk nou poko konfime konbyen blese pa bal oubyen si gen moun ki mouri. Li enpòtan pou lapolis met antèn li nan zòn sa a. Men kòman Pòtoprens reveye pou maten an, se apre m fin di w bonjou Johnny, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Adiani Oxy Map Saint-Fleur, bonjou Christette. Se mwen menm Mackenson Remy k ap prezante n kòman tout kapital la reveye pou maten an. 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo, aktivite transpòtasyon an komen an deja kòmanse. Kote nan Petyonvil, zòn bò simetyè, nou kòmanse remake kèk grenn machin k ap chaje an direksyon Dèlma. Men machin sa yo ap pase san pwoblèm nan tèt Dèlma, Dèlma 103, kote n ap relanse yon lòt SOS pou Dèlma 103 e Dèlma 103, 101 ki kòmanse dejenere ak kesyon fatra. W ap desann pou pase Dèlma 95 kote kèk machin kòmanse chaje an direksyon santrevil. Dèlma 83 kote ponp gaz la li menm li pa vrèman fonksyone 24 sou 24 menm jan avèk Dèlma 48. Sepandan Dèlma 33 plizyè ti bis ap chaje an direksyon santrevil pou maten an. Men ou menm ki prale anba Dèlma, ou menm ki prale Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Dèlma 8, jiska Kafou Ayopò, fò w veye kote w ap met pye w. Moun k ap soti Petyonvil pa Boudon, wi kèk grenn machin kòmanse chaje nan dèyè do ona anfas ponp lan devan kay Jèmen, kote plizyè ti machann kòmanse enstale yo. W ap desann san pwoblèm nan Panamerikèn nan pou desann sou Boudon an, kote kèk grenn machin kòmanse ap fè moute desann nan. Maten an nan Kafou Miso, tout bagay nòmal pou maten an. W ap desann pase devan Santral Jòk pou desann san pwoblèm anba limyè lali kote nou remake kèk grenn moun yo menm k ap tann machin epi kèk motosiklèt k ap fè moute desann nan. Lè w fin kite anba limyè lali pou maten an, w pe desann san pwoblèm devan sèvis imigrasyon pou al pase devan Konatel. Men la a, depi w fin rive nan zòn sa a, ou menm ki ap depase zòn Transmach ki ta gen entansyon ale zòn Ponpon Bank anba a, fò w veye kote w ap met pye w. Paske zòn sa a, dabò, li nan blakawout, men se zòn wouj li ye. Pou moun k ap soti Petyonvil pa Kanapevè, moun k ap soti Petyonvil pa Kanapevè pou maten an, nou konnen gen anpil kote nan Kanapevè, donk ki yon ti kras poko louvri, tankou si w t ap soti sou Boudon pou al pase dèyè do kay mè a, pou al soti bò sou komisarya a, zòn sa li menm li poko louvri. Donk menm jan tou si w t ap pase devan rektora a pou monte pou al soti bò wo tag makèt la, ansyen tag makèt la, li poko louvri. Men aks prensipal la, donk ou menm k ap soti nan tèt Juvena, nan nivo Monfleri epi Pomèd, w ap kapab pase devan ti makou MES Auto Design. Men atansyon, lè w fin rive Bremon, wi, gen kèk machin k ap fè moute desann nan de Bremon ak Petyonvil, men gwo aks Kanapevè a devan sou komisarya a, li poko louvri, menm jan avèk zòn ponp gazolin nan. Donk pou al desann pou pran. zòn bandi yo, li poko louvri. Donk, talè konsa, yo pral ouvri aks sa a pou transpòtasyon an li menm li kapab fèt san pwoblèm pou maten an. An gwo, aktivite transpòtasyon an komen an kòmanse atravè. Pou m prezante n kòman Pòtoprens reveye pou maten an. Men dabò, kite m lanse yon SOS Johnny Ferdinand. Donk, nan Kafou 75 lan, genyen yon kamyon bwat ki chaje machandiz ki an pàn nan mitan lari a, ki obstriye sikilasyon an. Nan lè n te pase a, nou te kite l t ap dechaje. Te gen yon lòt ti kamyon ki t ap pran machandiz la pou ale avè l. Men, si li pa gentan fin ranje, l kapab obstriye sikilasyon an. E nou gen yon lòt SOS ankò nan Laboul 12. Anpil kout bal te tire ayè zòn Dezire. Donk nou poko konfime konbyen blese pa bal oubyen si gen moun ki mouri. Li enpòtan pou lapolis met antèn li nan zòn sa a. Men e kòman Pòtoprens reveye pou maten an, se apre m fin di w bonjou Johnny, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Adiani Oxy Map Saint-Fleur, bonjou Christette, se mwen menm Mackenson Remy k ap prezante n kòman tout kapital la reveye pou maten an. 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo, aktivite transpòtasyon an komen an deja kòmanse. Kote nan Petyonvil, zòn bò simetyè, nou kòmanse remake kèk grenn machin k ap chaje an direksyon Dèlma. Men machin sa yo ap pase san pwoblèm nan tèt Dèlma, Dèlma 103, kote n ap relanse yon lòt SOS pou Dèlma 103 e Dèlma 103, 101 ki kòmanse dejenere ak kesyon fatra. W ap desann pou pase Dèlma 95 kote kèk machin kòmanse chaje an direksyon santrevil. Dèlma 83 kote ponp gaz la li menm li pa vrèman fonksyone 24 sou 24 menm jan avèk Dèlma 48. Sepandan Dèlma 33 plizyè ti bis ap chaje an direksyon santrevil pou maten an. Men ou menm ki prale anba Dèlma, ou menm ki prale Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Dèlma 8, jiska Kafou Ayopò, fò w veye kote w ap met pye w. Moun k ap soti Petyonvil pa Boudon, wi kèk grenn machin kòmanse chaje nan dèyè do ona, anfas ponp lan devan kay Jèmen, kote plizyè ti machann kòmanse enstale yo. W ap desann san pwoblèm nan Panamerikèn nan pou desann sou Boudon an, kote kèk grenn machin kòmanse ap fè moute desann nan. Maten an nan Kafou Miso, tout bagay nòmal pou maten an. W ap desann pase devan Santral Jòk pou desann san pwoblèm anba limyè lali kote nou remake kèk grenn moun yo menm k ap tann machin epi kèk motosiklèt k ap fè moute desann nan. Nan fin kite anba limyè lali pou maten an, w pe desann san pwoblèm devan sèvis imigrasyon pou al pase devan Konatel. Men la a, depi w fin rive nan zòn sa a, ou menm ki ap depase zòn Transmash ki ta gen entansyon ale zòn Bon Bon Anba a, fò w veye kote w ap met pye w. Paske zòn sa a, dabò, li nan blakawout, men se zòn wouj li ye. Pou moun k ap soti Petyonvil pa Kanapevè, moun k ap soti Petyonvil pa Kanapevè pou maten an, nou konnen gen anpil kote nan Kanapevè, donk ki yon ti kras poko louvri, tankou si w t ap soti sou Boudon pou al pase dèyè do kay mè a, pou al soti bò sou komisarya a, zòn sa li menm li poko louvri. Donk menm jan tou si w t ap pase devan rektora a pou monte pou al soti bò wo tag makèt la, ansyen tag makèt la, li poko louvri. Men aks prensipal la, donk ou menm k ap soti nan tèt Juvena, nan nivo Monfleri Depo Mèd, w ap kapab pase devan ti makou MES Auto Design. Men atansyon, lè w fin rive Bremon, wi, gen kèk machin k ap fè moute desann nan de Bremon ak Petyonvil, men gwo aks Kanapevè a devan sou komisarya a, li poko louvri, menm jan avèk zòn ponp gazolin nan. Donk pou al desann pou pran zòn bò Tijo, li poko louvri. Donk talè konsa yo pral ouvri aks sa a pou transpòtasyon an li menm li kapab fèt san pwoblèm pou maten an. An gwo, aktivite transpòtasyon an komen an kòmanse atravè 3 aks yo, men aks Kanapevè a, fò n toujou mete aksan sou li an dènye. Ou menm k ap soti anwo Kenskòf maten an, fò w trè vijilan lè w pral pran Kafou.